E bon, di m non cheri, kòman w ye, tout bagay anfòm? Wi, gras a Dye. Ok. Sa vle di ou vle fè m konprann ke l pa resipwòk. Ou pa anvi konnen kòman mwen menm mwen ye. Eh, se pa sa non. Ok, kòman w ye menm? Bon, m kapab di mwen trè byen gras a Dye. Sèl bagay ki pa fin ale, ou konnen ke mwen o chomaj. E se sèlman sa ki pa fin ale. De menm ke m te kapab di ke mwen an bòn sante, so, m an plèn fòm. Men yon fwa ke m pa fonksyone, travay mwen pa fonksyone, m mèt di gen yon pati nan mwen menm ki pa fin ok. M konprann. Ok. E bon cheri, m fè w vin la, se jis ke m te bezwen pale w apwopo de kèlke choz. E sa fè lontan ke nou ansanm. Ok, m t ap panse avan yè pandan m te kouche, m t ap panse. M jije bon ke sa t ap vrèman fè m plezi, baby, si nou ta rive gen yon timoun ansanm. Sa w panse? Yon timoun? M pa anvi gen timoun kounye a non. Bon, m kapab konprann, men yo toujou di w pi bonè se granm maten, on ne sait jamais. Ou pa janm konnen kisa k ka pase au fil du temps. Pandan w an chomaj, e lè sa, ou gen ide timoun nan tèt ou. Bon, lè w t ap travay ou pa t gen ide a, pandan menm ou an chomaj, enben w renmen mizè. Non, se pa renmen mizè non cheri. Se pa renmen mizè, se jis ke m ap panse sou sa, m jije bon. E o chomaj ke m ye a, se pa pou di ke m ap rete o chomaj pandan tout lavi m nèt. M kapab konprann ke se yon stad, m kapab di yon stad pasaje ke l ye. Donk se yon bagay k ap pase. Sa ka rive jodi an, pou le moman la, m pa gen travay, men w pa janm konnen demen si Dye ve kòman sa ka ye. Pou konbyen tan chomaj sa? Ba, m poko konnen, m poko konnen. Si m al chèche travay, men m poko jwenn. Ou poko konnen, epi lè fini w ap mande m yon timoun ki pral fè 9 mwa anndan vant mwen, epi pou m fè. Ou genlè pa byen nan tèt ou. Men on ne sait jamais chérie, sa k pou di w jisko 9 mwa sa, sa k pou di w si m p ap gentan nan travay mwen. Si se yon rèv ou te fè konsa yè swa, al redòmi ankò tande. Se pa rèv li ye, se yon reyalite li ye, se jis ke yon bagay ke m ta renmen reyalize. E pa avè m. M ta renmen gen yon timoun ansanm avè w paske sa fè yon bon moman ke nou ansanm, so m jije bon ke se yon bagay ki nòmal ke l ye. M pa ta gen pwoblèm pou ta gen yon timoun. Ou an chomaj, ou p ap travay. A kisa w pral okipe l? A kisa w pral pran swen l? Bon, ok, ok, dakò. E m eseye konprann sa w di an. Bon, m p ap travay vrèman vre. Men m vle ke w konnen, m ta renmen gen yon timoun ansanm avè w. E yn fwa ke mwen rekipere yon boulo, n ap prè pou n fè sa, sa w panse? Enben, aprè boulo w lan, w a jwenn timoun si l posib. Ok, dakò. Ebyen, sa n ap fè cheri? Mwen tèlman fè cho la, nou prale? Ah wi. Ok, dakò. Waw! Kòman fè nan moman m ansent pou li an lè sa l mande m fè yon timoun pou li? M pa mete l okouran ke m ansent pou li men m ansent. M nan chomaj pou m al ba l pitit mwen. M se ni mwen ni pitit mwen nou pral pase mizè. Jan m toujou reve pou m mennen yon vi liks. Non. M pral bay Sandro pitit lan. M pap dakò pou m ap soufri pou pitit mwen ap soufri. Non, fò m ka mennen yon vi de liks. Michael pa t ap ri m. Li p ap travay. Si m bezwen yon bagay, jan timoun renmen bay manman yo anvi manje, pou l pa ka ban mwen l? Anpil. Bon, kidonk la, shit. Bon, antouka, kòm Sandro konnen ke m te deja a Michael, m panse l ap ka konprann mwen. Si m ba l timoun nan, kòm li renmen m, m panse l ap konprann mwen. M ap mete l alèz ke timoun nan pa pou li, men rezon k fè ke m p ap ka bay Michael li. Ouff. Ay. Ya, cheri, sa k ap fèt? Papa non, m poze. Ah, m w ap fè bèl. Ah, ki bò sa? M poko ki bò. Wè sa tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, wi. Bon, e ou rele m la, bon, malgre se aktivite m kite vrèman pou m kapab jwenn avè w, men m pa konnen poukisa ou rele m. Wi, m gen yon dosye la. Men m konnen w ap konprann mwen. Ou pa mal pou konprann mwen, m konnen w ap konprann mwen. Ya, men mwen se madanm mwen, cheri. Se pa mwen ki pou konprann ou. Kiyès ki pou konprann ou? Ok. Anfèt, ou konnen m renmen a Michael, pa vre? Ya, m konn sa. Ou te mete m alèz, ou te di m tout bagay. Pase. So, li arive mande m pou n gen yon timoun nan moman ke l an chomaj. Vwala ke m te deja ansent pou li. E ou menm ou dakò pou fè timoun nan? Men non, tande! M deja ansent pou li, m pa t ko mete l okouran. Lè m vin tande l an chomaj, m vin. M te fè ide pou m te di l sa, men akoz m vin tande l an chomaj lan, m pa di l sa ankò. Paske m pa vle e al di l sa epi pou l pa ka pran swen timoun nan. So, kòm m konnen w gen plis mwayen, m konnen gen bagay w ap ka ede m. W ap ka jere m a timoun nan, sa w panse? Kidonk, ou vle di m ke ou ansent pou Michael? E pou mwen menm pou m pran timoun nan, pa vre? Wi. Men cheri, piske w te gentan mete m alèz deja, ou te di m ke ou ansanm avè l, men sa ka rive, si w depi w ansanm avèk yon moun, tout bagay ka rive. Men, m pa wè l make sense pou m ta, pou m ta kòmsi nan pran timoun nan cheri. Men se, si timoun nan, si nèg la kòmsi se li menm ki ansent ou, timoun nan se pou li l ye. E poukisa w pa ba li l? Genlè pa tande l. Pa gen mwayen pou l okipe l non. Men poukisa se sou sa w fokis? Timoun nan depi l fèt, nòmalman l ap okipe. Se bay nèg la timoun yo. Men ta sanble ke, ta sanble ke ou pa t janm anvi fè timoun avèk Michael tou. Non, se te pou m te toujou swete fè yon timoun men sa rive ke se pou li. Ok, m asepte sa konsa, men li an chomaj. M pap ka, m pap ka ba l timoun nan, m pap ka di l ke m ansent. W ap jere sa pou mwen, tanpri, pou yon ti tan. Dayè li pwomèt mwen ke l pap toujou ret ap chome lakay. Kay li, l ap travay kanmenm. Bon, pandan ti tan sa yo, w ap jere sa pou mwen. Non, men, timoun nan pa bliye, timoun nan l ap grandi kanmenm. Li gen pou l fèt e li gen pou l grandi. Ou imajine w si timoun sa li menm li vin, si misye li vin okouran ke timoun sa se pou li l te ye aprè. Ou imajine w ki dega k ka koze menn. Ke w mete nèg la alèz jis kounya menn pou ou di l ansent pou li epi l ap degaje l pou l okipe timoun nan cheri. Sèt, m konnen se mwen m ap travay, m konn sa ka rive li menm li p ap travay, li an atandan gen dwa kòmsi ap fè rechèch kèlkonk, men mwen menm m ap travay, m gen mwayen, m ka jere w kòmsi yon fason, men sa pa vle di ke pou pa bay misye timoun nan epi mwen pou m pran l pou ou cheri. Ah, fè sa pou mwen non. Pou m, ok, pou moman ke l pa gen kòb la, fè sa pou mwen. Kidonk ou panse se sa k ap meyè solisyon an? Ou ta renmen m soufri? Wi ou non? Talè, se mwen ki konnen ki konnen ou ansanm a misye. Men misye pa konnen ou ansanm avè m. Se mwen menm ki konnen ou ansanm a misye. Ou te mete m alèz depi lè m t ap pale ansanm avè w, e m pa gen pwoblèm, m dakò. Men kounye a la, m pa panse l ap yon pwoblèm pou mwen. Konprann, m te ka kòmsi toujou jere w, men ke w bay misye timoun li cheri. M pa wè, m pa alèz konsa pou m kòmsi m ap pran timoun, kòmsi yon timoun m konnen k pa pou mwen. Pou m ap jere l, tou sa. Bon, pandansetan, papa l, papa l li dakò pou l pran timoun li, papa l li menm li vle gon timoun ansanm avè w. Se la l pa bon, cheri. Li vle gon timoun pa gen pwoblèm. Men l an chomaj, ou genlè pa tande. Pwoblèm nan se ke li p ap manyen kòb, li p ap fè lou, li p ap fè lejè nan moman sa. Men ok cheri, pa gen pwoblèm, m pral panse sou sa. Ban m yon ti tan, m panse ke m ap gentan ba w repons. Ok? Ou konnen m renmen w anpil, m p ap janm swete mal pou ou, m p ap janm swete w pa alèz nan vi w. Ou konprann? M panse ke m pral eseye reflechi sou sa, epi m panse ke m ap ba w yon meyè repons e nan yon ti tan ki pa twò long. Ebyen ok. M swete ke repons ou an se yon repons ki pozitif. Bon, m swete sa tou. Ebyen ok. Men m pap twò rete non, ou konnen se travay la m te kite, m oblije ale, m te kontan wè w. M pral mete w deyò. M pral mete w deyò. Dakò. Senyè, konnen depi lè Bizi di m ke m pap travay la menn, bagay sa so sa vrèman deranje m. Kyèt. So franchman m poko wè kisa m ka fè la non, m poko wè kisa m ta fè. So franchman li gen rezon an kèlke sans, li gen rezon paske m pap fonksyone vre si vrèman n al gen timoun pou le moman la, m mèt di pa fòseman di ke avni nou gache men kanmenm l ap bouziye kanmenm. Sa m ta fè la non, so tout kote m eseye tcheke pou m jwenn yon travay m pa ka jwenn li menm. What? Men fason l pale an montre m yon bagay, fason l pale an montre m ke menm si m t ap travay menn so. Paske l pa ta ka nik rete brèf konsa pou l nik di ou p ap travay konsa epi boom, e nou p ap ka fè yon timoun paske m p ap travay. Paske chaje moun ki p ap travay ki gen timoun poutan menn. Mande fò m ta eseye fè yon pale avè l de sa ankò. Sa m ap eseye fè, m ap eseye rele l. M ka fè yon pale enpe de sa. Alo? Wi cheri kote ou lakay ou a kounya? Wi wi anfèt se yon bagay ke m te bezwen pale ansanm avè w. Ok dakò pa gen pwoblèm m ap vini. Dakò dakò dakò. Ok. Kyèt! Sa Bizi di m la mesye? Sèt m renmen fanm nan, m toujou, e m toujou pwomèt li ke nenpòt, nenpòt sikonstans, nan nenpòt bagay ke l ap andire a, m ap toujou la pou li. Men sa, m pa kwè m ap ka fè sa vre non. Sa m ta fè la? E deja mouvman sa l fè a la, mouvman sa l sot di m nan la, se mouvman yon moun ki pa bon moun. Si nèg la pa ka anvi sèd, m ka konprann nèg la, nèg la li pa genyen yon aktivite nan men l, yon aktivite rantab, men omwen men si nèg la li di w, li mete w alèz, li di w li anvi fè yon timoun ansanm avè w, e poukisa w pa ba l timoun nan? Se mwen menm, e se mwen menm de tanperaman, m pap gen kouraj pou m jere timoun sa menm. E solisyon an la se chache jwenn avèk patnè a. M ap fè sa. Fò m chache jwenn a misye pou m met misye sou kou. Paske yon timoun se yon benediksyon li ye. M pa ka jere, m pa ka jere sa konsa. Fò m chache yon fason pou m jwenn a misye. Anfèt, se yon bagay m t ap panse, m t ap panse. Avan ke m vin la, m t ap panse a yon bagay. Epi, apwopo de sa ke m t ap pale avè w avan an, apwopo de sa, m t ap panse, e m wè lè m vin gade baby so, m m pa wè pou ki rezon ou di ke nou pa ka fè yon timoun nan, so, ou kapab konprann ke m p ap travay pou le moman, so, mwen an konje vrèman vre, sa, m kapab di m konsyan de sa vrèman. Men m pa wè yon rezon ki valab, baby, so, pou n pa ta ka fè yon timoun, m pa mande w pou n fè 3, 4, 5 timoun, men baby, yon sèl, an. Ah chéri, rezon an se ke pwoblèm nan se paske ou poko gen kò pou sa. M pa gen pwoblèm pou m fè yon timoun pou ou, men ak kisa ou pral pran swen l? Timoun nan mande swen depi nan gwosès. Mwen konprann sa baby, mwen konprann sa. Sa k fè lè m te di w sa avan yè, love. Bonswa. Bonswa. Eskize, sa k ap fèt baz? Bon, m anfòm. Ah! Bonswa kouzen, kouman w ye? Kouman w ye, w anfòm? Wi cheri, sa se kouzen m. Bon. Ah, ok. Sandro. Ah bon, se Michael? Ya, ya, se Michael. L abitye pale m de ou vrèman, e bon, m kontan, m kontan wè w. Oh, ok, ok, sa touche m anpil. Bon, nan va eskize m, ou konnen, e kouzin, bagay la m te pote pou ou, bon, m pa konnen. Konprann, m pa konnen si m ka bay li devan. M prese tou, m prese. Pa gen pwoblèm, e kouzen. Pa gen pwoblèm vre. Pa gen pwoblèm. Men ok. Mèsi, wi, n ap pale. Dakò. Dakò, monchè, mwen pa t janm pale m apwopo de kouzen sa non. Kouzen m wi, ou panse si l pa t kouzen m m te ka resevwa l kote w lan la tou? Ok, dakò, bon, ann retounen sou pwen ke n te ye a. Lè w di m nan men epi so, m pa santi m alèz. E franchman, m ap panse ak sa, m pa santi m byen, baby. Ah, m pa santi m byen. So, antouka, eseye eseye reflechi sou sa pou wè. Eseye reflechi pou wè èske. M ap panse sou sa, men pandan m ap panse sou sa, men ou menm, tcheke kote ou ka jwenn travay pou degaje w. Bon, wi baby, m pwomèt ou sa, m pwomèt ou sa, m toujou fè meyè de mwen, m se jwenn m poko jwenn travay, men se pou chèche, m mèt di m bouke chèche. E ou konn kijan sitiyasyon an ye la pou le moman osi. So, li vrèman difisil pou yon moun jwenn travay fasil pa rapò avèk jan sitiyasyon an vin ye. Ah, kèt. M ap tann misye lontan la, e la m konn, e sèl wout sa m konnen pou misye fè. M ap tann li lontan la pou m, ay fò m, fò m jwenn a misye pou m pale a misye menm. Oh, men misye. Yo maestro m pale w. Yeah. Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la maestro? Byen poze wi. Monchè, anfòm wi menn. Monchè, m t ap veye w la lontan, ou konprann? M t ap veye w lontan menn. Yo, franchman, m etone paske misye pa t janm pale m apwopo de ou menm menn. Bon, ou konnen w ap jwenn sa wi. W ap jwenn sa. Li p ap pale w, li p ap di w sa, li p ap gen bagay, gen istwa ou konnen, w ap konnen yo. Ok, ok, ok. Men parapò avèk inosans ou, ou konprann, bon, m panse ke mwen m twouve ke li nesesè gen seri de bagay ou sipoze konnen. E se pou rezon sa ki fè m te chwazi e kanpe w la menm ret la ap siveye w pou m te pale avè w menm. Ou konprann? Paske gen bagay ou pa okouran de li. Ok. Ok, pou m kòmanse, ou kapab remake ke e talè a m sot pa pote yon kòb pou Bizi. Bizi, wè, wè, jisteman. E l te prezante w antanke kouzen. Monchè, se pa vre. Ok, m pa kouzen. M pa kouzen. M pa kouzen menm. M pa kouzen. Men mwen menm, antanke jèn gason parèy mwen, mwen m te twouve ke li pa nòmal. Ok, aktyèlman la, Bizi li ansent. Men ou pa okouran. Ou pa okouran de sa. Ok, men li eksplike m tout bagay. Mwen menm l ansanm avè m, l ansanm avè m se lefè ke m ap travay, ou konnen m gen ti mwayen bagay sa yo, li ap menm aprann mwen ke ou menm ou pa gen mwayen pou sa pou jere seri de bagay, e rezon sa ki fè l pa vle ba w timoun. Ou konprann? Men m te jije nesesè ke m te di, a fò m wè w pou m pale avè w menn, pou m di w sa menn, paske m pa ka kite l fèt konsa e m pa wè mwen menm ki pral gen kouraj tou pou m kòmsi pran timoun sa menn, pandansetan m konnen l pa timoun mwen epi pou m okipe l. M te di a bon, fò m veye w, fò m wè avè w. Li di w se pou mwen l ansent lan? Egzakteman. Li di m li pa ansent pou mwen. Wè, jisteman, sa fè anpil tan ke m ap di l ke So, sa fè yon bon moman ke nou ansanm, m ta renmen pot timoun ansanm avè l, paske li menm ti nonm pa fonksyone, donk. Monchè, ou wè fi menn. E la m tire yon leson nan bagay sa, paske depi lè li te vin chache wè avè m, li te di m sa menn, monchè m gentan wè l yon lòt fason. M gentan gade l yon lòt fason, paske m panse ke si ou menm ou anvi fè yon timoun ansanm avè l, ou konprann, ou anvi l fè yon timoun pou ou, m panse ke w ap fè le mieux de ou menm, ou konprann, pou jere timoun nan, men se sa m vle toujou di. Bon, men li menm, li pa, se pa sa l wè. Malgre l wè avè m, li di m tout bagay. M di, a men poukisa l pa ba w timoun nan menm? Li di m, bon non, li p ap nan fè timoun ansanm avè w tou sa. Men, m pa swete w kòmsi ale agresivman sou li pou al di sa. Se pa fè l konnen tou se mwen ki di w sa. Mwen, m ap fè l konn sa. M ap fè l konnen seri de bagay, konprann ke se mwen ki mete w okouran de seri de bagay. Paske sa menm m pa ka kite l pase kòmsi, ou konprann, inapèsi konsa, ou konprann. Paske se gason parèy mwen ye, mwen menm si m pa rekonèt ou, men m oblije fè sa menm, paske yon pitit se yon benediksyon li. Bon, wè, yon pitit se yon benediksyon li. Ya, se pa tout moun ki ka genyen timoun nan, men si ou menm ou jwenn chans lan ou pou genyen l, m pa panse ke l nesesè pou se yon lòt moun l al bay li. Bon, wè, jisteman, m kwè sa tou menm. Men pa gen pwoblèm, m panse w ap eseye, w ap eseye, sa w pral fè mwen, lè w ansanm avè l, pa di l anyen. Mwen menm m konn kijan m pral jere tout bagay. M konn kijan m ap jere tout bagay. Ou mèt poze w e m ap chache wè ansanm avè w ankò, epi pou nou konn kisa n ap fè menm, ok menn. Kòm mwen m te prese la menn, m pral regle yon bagay, epi m te di a, ban m fè ti tan menn pou m ret tann ou pou m di w sa menn, ok. M panse se menm wout la w ap fè. Men n ap fè wout la ansanm. Men pa gen pwoblèm man. Yeah, yeah, yeah. Cheri, kòman w ye? Kòman w ye? Talè ou di m chita oubyen pa chita? Kòman w ye? Kòman w pran la? Pa di m e dosye timoun nan k ap pale pou konsa. Michael wi. May. May wi. Kilè pa wè kiyès k ap pale avè w la? Sa k pase? Ou nan kont a yon moun? Pran la. Resevwa yon move mesaj banm gade. Kòmsi m pa ka manyen telefòn ou ankò? Ouff. May. Sa k ap pran la? Bon sa k dwe pa yon bòn nouvèl m vin anonse w? Woy! Sa k pase? Kòman w ye konsa? Konsa menm. Sa k te pase la? Kyèt. M ta di pou pou yon bagay ant mwen avèk Sandra? M pa kwè de moun sa yo zanmi. Pou mwen si m te konnen yo zanmi, m ta di Sandro genlè di l yon bagay. Men yo pa zanmi, epitou l konn Sandro e kouzen l tou. Sa k pran misye la? Mande sa pa gen yon goud nan pòch li. Ah! Dat sa l fè m kanpe la, m bezwen al travay travay mwen la menm. Hey, Sandro! Di m non, m te byen bezwen w. Ah, m pa ka salye w kounya la. Imajine konbyen tan, konbyen tan ou fè m kanpe ap tann ou la menm? Ah, pitit. Sa k pase menm? Poukisa w rele m la? Talè. Poukisa w fè m kanpe ap tann ou la? Ah, m sispèk. Gen bagay m pa ka konprann. E kisa w pa ka konprann M pa konprann fason Michael ye ansanm avè m. Di m non, ou pale l on bagay antre nou? Men cheri, m pa zanmi, m pa zanmi Michael, kòman, kòman m pral fè pale l? E sa m ap panse tou, men m apèn sot kote l la, la, m ap pale avè l, li move. Alafen, li leve l ale. Premye fwa l fè m sa. Ou fè l on bagay, ou fè l on bagay ki fè l, ki fè l. Ki sa m fè l? M pa konn sa m fè l non. Sa m fè l la ou konnen l deja. Non, mwen m di w, eseye, eseye reflechi avèk tèt ou pou w wè sa ka rive ou fè l on bagay ou pa t menm rann kont si w t ap, si l t ap fè l mal, epi, epi li fache pou sa, men eseye reflechi, reflechi avèk sa. M pa wè kisa m ka fè l ankò, mwen sa m fè l la ou konnen l deja. Aprè sa m pa, m pa fè l anyen. M rive m pale, m pale, pa rache yon mo nan bouch mwen non. Cheri pa janm gen fè san koz ok depi l ka rete l fache konsa son bagay ou fè ok eseye chache jwenn a misye ankò epi pou jere sa avèl. Antouka si m fè l yon bagay m pa konnen non. Vin la yon bèt ap mòde. Ah kèt menm. Men ou konnen tou ou ka jere zòrèy. Sa ka rive, sa ka rive l okouran de bagay yo tou epi li vin ap ba w, ap ba w fason, ap ba w aparans sa yo. Ou pa pale sa a lòt moun nan non menm. Non men sa ka rive gen lòt moun ki okouran ou pa konnen. Kòman pou l ta fè okouran lè n ap pale a nou de nou toujou pale. Se lakay ou m konn ale, dèfwa ou vin lakay mwen, apre sa kiyès m ka jwenn ankò? Pa gen anyen k ditou, pa gen anyen k ditou. Dènyèman lè w t ap di m, lè w t ap rakonte m sa, pa t gen lòt moun ki t ap tande. Lè n te chita ou t ap rakonte m istwa. Pa gen anyen k di Fason w ap pale la e kòmsi se ou k di l yon bagay. Cheri, ou konnen l a pa zanmi m, kòman m pral fè jwenn avè l pou m di l seri de bagay? Kidonk e sa, e sa ou fè, ou fè m kanpe ap tann ou la menm? Se tou nòmal, m bezwen konnen èske w pa di m yon bagay. Ok, m pa di, m pa di misye. Ou si? Cheri, men e lè k ap mache la, m bezwen, m bezwen, m bezwen al. Ok, ann tou, ann tou al depoze m papa. Pa gen pwoblèm.